Salut tout moun, kòman nou ye? M panse tout moun anfòm. Jodi a m parèt pou m pote ti videyo sa pou nou. Se yon videyo m panse kanmenm ki pral enterese nou an kèlke sòt. Ou menm ki poko abòne avèk chanèl sa, n ap mande w fè sa kounye a. Ou kapab enterese yon zanmi w, yon fanmi w, e vin abòne avèk chanèl sa. M panse chanèl sa li ap kapab pote anpil enfòmasyon k ap sèvi w, dakò? Paske m konnen gen anpil nan nou k ap sibi anba men raketè, men gen anpil nan nou tou ki pèdi lajan, anfen. Anpil istwa, anpil bagay, pafwa nou pa ka pale tout nan moman sa. Men sa m vin pale pou nou la, li trè espesyal. Se jisteman pou ou menm ki gen bezwen fè kazye jidisyè. Ou menm ki gen bezwen fè kazye jidisyè, m pa konn konbyen tan ou genyen depi w ap eseye fè sa, e ou pa kapab. Men m avan tou pou m rive sou pwen sa a avèk nou, m ap trè klè avèk tout moun k ap swiv videyo sa a, tout Ayisyen konsekan, ok. Alò se pa tout moun k ap gade videyo sa a tou ki ap renmen l, ke l'on veuille ou pas, konprann? Men m panse, ou menm ke videyo sa fè w byen, pataje l avèk yon lòt moun. Paske mesaj sa li ekstrèmeman enpòtan. Pa bliye lè yon moun pati, si Ayiti te bon, nou pa t ap pati. E sa toujou fè m mal tou lè m wè Ayisyen, ou rive te mèt Chili, Brezil, e nenpòt lòt peyi li ye an, pou ap kritike. Si Ayiti te bon, w t ap ret ann Ayiti. Si w pati, se paske Ayiti pa bon. Ok? Ayiti bon pou politisyen k ann Ayiti yo k ap souse peyi an, fè peyi a ret san nannan. Men pou vi ke ou menm ou pati, se paske ou bezwen yon bagay. Se paske ou pati de yon bagay. W ap chèche yon bagay ki mye. A di lè w pati, ou sipoze konn poukisa w pati. E lè w pati tou, fò w konn ki jan de desizyon ke w ap pran. E sa fè m anpil lapenn tou. E gen anpil moun ki toujou panse, e peyi etranje gen de faz. Gen yon faz pozitiv, gen yon faz negativ. Gen anpil moun ki panse pati depi w pati ou tou rich. Bagay la pa konsa. Gen moun ki panse lè yon moun nan peyi blan, depi l rive se souke l souke pye lajan, lajan tonbe an abondans. Se poko janm sa. Lè w pati, fòk ou leve bonè, fòk ou al travay, fòk ou peye lwaye, fòk ou peye kouran, fòk ou peye dlo. Se pa menm jan avèk ann Ayiti, lè w ann Ayiti, ou p ap peye dlo, ou p ap peye kouran, menm si w t al nan DH ou fè yon koneksyon, ou p ap peye l. Ou konprann? A di bagay yo pa konsa. Nan peyi blan, fòk ou swe pou w viv. Fòk ou swe pou w viv. E sa fè m lapenn tou, gen anpil jèn fi ann Ayiti, lè yo t ann Ayiti, gen yon seri de jèn gason pa t ap menm machande nan lari. Pèmèt mwen di sa konsa. Yo pa t ap menm machande nan lari. O wi, men se vre. Men, sikonstans lavi, lè yo fin pati, yo rive nan peyi etranje, pafwa kay moun yo te desann nan, moun sa yo fè yon 2 mwa, yon 3 mwa, e moun sa a li wè l ap peye lwaye, l ap bay manje, l ap bay bwè. Nan premye semèn nan, dezyèm semèn nan, jèn fi sa yo tankou rèn, ok, y ap byen viv, y apèn vini, y ap deskansa, konprann, y ap repoze yo, paske yo panse yo pral kòmanse travay dak yon mwa, 2 mwa, poutan, se pa fasil konsa. E sa vin lakoz jan de jèn fi sa yo, yon moun yo te gen ki t ap sipòte yo e pandan yon tan, e moun sa l vin pa kontinye ap sipòte yo ankò, kisa yo fè? Yo sipoze chèche yon nèg, yon gason, yon moun ki pou pwoteje yo. Sinon, y ap pase mizè, y ap pase grangou. E jèn fi sa yo tou, yo konn arive menm gwòs, ansent, pou moun yo pa t menm te panse, pou moun yo pa t menm vle. Sa k lakoz sa? Sikonstans lavi. Pafwa gen anpil moun ki isit o Brezil, ou di mwens ki Chili, ki Lafrans, yo toujou ap di monchè vin isi, isi w ap sesi, w ap sela. Se vre, se pa byen konsa jan w panse l la. Se pa janm konsa. Isit li plis fasil pou yon gason travay ke yon fanm. Li plis fasil. Pou rezon sa a, m ba nou ti konsèy sa a avan, menm avan ke w panse pati, konn ki objektif ou, konn kisa w gen nan may ou. Pafwa w ka pati epi w regrèt. Gen moun ki gate 10 mil, 20 mil, e ameriken ankò. Ok? Men nan fason sa a, fèt atansyon ou menm k ap pati, konn ki objektif ou, konn kisa w gen nan may ou, konn kote w ye e konn kote w vle rive. Pou m rive sou dosye kazye jidisyè la avèk nou, ou menm k ap gade videyo sa a kounye an la a, ou menm ki enterese e a natiralize w, m toujou di sa konsa, e gen yon grenn dokiman ki toujou plis difisil pou nou rive jwenn, ou pafwa raketè tou konn ap kraze nou, manje lajan nou. Ou menm ki vle, anba videyo sa a, m ap kite yon kontak, kontak sa nou kapab antre an kontak avèk nimewo sa, e nimewo sa l ap kapab ba nou tout oryantasyon kòman pou nou rive fè kazye jidisyè nou san grate tèt. Nou konnen bagay yo pa fasil, ebyen nou sipoze chèche chemen ki pi kout lan pou nou kapab rezoud pwoblèm yo plis fasil toujou. Nou konnen gen anpil konpatriyòt ki gentan mouri deja nan wout pou ale Meksik lan. Anpil mouri, genyen yo ka rive fè nouvèl sou yo, gen lòt yo pa ka fè nouvèl sou yo. Nou kapab di, malerezman, gen anpil ki pote boure, pote boure, sa ka ale ak de twa timoun, sa ka ale ansent, genyen ki te soufri tansyon. Moun yo pa menm panse menm se vann sa yo te genyen, pran wout Meksik. Zanmi m, m ap di nou sa konsa, m p ap dekouraje pèsonn, m pa peye bil pèsonn, e m pa chèf pèsonn. Men, fèt atansyon. Fèt atansyon. Wè lè w renmen twòp, twòp konn fè w pèdi tout. Nan fason sa a, gen anpil moun m konnen ki Chili, ki Brezil, k ap travay. Yo nan yon bon travay. Wi, se vre gen anpil moun k ap touche yon salè minimòm. Gen anpil moun k ap touche yon salè minimòm. Men sa pa vle di pou otan ke se tout moun k ap touche yon salè minimòm. E gen moun tout te mèt ap touche 2000, 3000, yo pa janm satisfè. Sa di, jan de moun sa yo p ap janm satisfè ayen. Menm si yo te kapab ap rive resevwa 10 000, 20 000, yo p ap janm satisfè. Aprann satisfè avèk sa Bondye ba ou. Paske pa bliye, ou deplase pou yon bagay. E gen anpil moun ki deplase, yo te gen lajan, yo te prete pou yo te pati, yo fin rive Brezil, yo rive Chili, tonbe pran wout pou yo pati, sa k mouri, e paran yo pa menm wè yo ankò. Ou menm k ap gad videyo sa a, voye l bay yon zanmi w, yon kòlèg ou, yon fanmi w panse l kapab enterese anpil. Paske nan wout Meksik la gen anpil moun ki mouri. E moun sa yo ki mouri an, pa bliye byen, se moun ki gen anpil tan isi, pafwa ki gen 4, 5, 6 an, yo te kapab natiralize yo. Men pafwa yo toujou panse kèt pou m natiralize sa pran di tan. Men mieux vaut ke w pote plis tan, ou pran plis tan nan wout lan, men ou rive kanmenm. Olye ke w ap chache yon fason ki pi kout, poutan ou pa reyisi. Avanzyè Kamala Harris te nan Gwatemala, li di imigran ou dimwens moun k ap fè wout kwochi yo pa vini, paske bagay la se pa jan nou panse l la. Fason nou panse l la, l pa konsa. E se yon reyalite, se pa konsa l ye vre. Antoulèka, ou menm ki pa vle pran nan tolalito sa, ki pa vle al pèdi lavi w pou granmesi, k ap gade videyo sa, li kapab enterese w. Fè sa kounye a, nan nimewo sa ki gen anba videyo sa m ap kite kounye an la a, rele ladan l. Ou kapab rele ladan l, w ap jwenn tout sèvis, w ap jwenn sèvis. Sèlman sa ki kapab ba w yon ti tan, se sèlman randevou e nan anbasad Brezil lan ann Ayiti ki pa fasil. Men apre sa avèk pasyans, w ap rive jwenn sèvis. Mieux vaut ke w pote plis tan, men w reyisi. Pase gen moun isi, m ap tou di nou sa ankò. Pa bliye, si w rive natiralize w isi, w ap gen plis ke 160 peyi ke w ka vwayaje san w pa plede, san w pa bezwen pase 5000 kilomèt wout, 2, 3, 4000 kilomèt wout apye, pandan ke w pa menm kwè ke w ap reyisi nan sa w pral fè a. Zanmi m, m konn gen anpil nan nou ki gen malèt nou ki prepare deja. M konn gen anpil nan nou, n ap manje se zongle n ap zongle. N ap zongle, zongle, zongle. Pa bliye zanmi m, si yon ane pa touye w, yon jou, yon mwa pa ka touye w. Lajan sa w gen w ap rasanble a, si sa ap koute w 100 dola meriken pou voye fè yon dokiman ann Ayiti, voye fè l. Voye fè l. Voye fè l. Epi tou apre sa, kouche pou natiralizasyon w. Men gen anpil nan nou tou ki pa konn kòman pou nou fè pwosesis lan. Pafwa nou al fè l, nou fè l nenpòt ki fason, nou pran fo dokiman, sa vle di nou fè yon konpilasyon de dokiman ki pa menm sa vre. Prete atansyon avèk sa yo mande nan dosye a, nan checklist lan. Paske gen yon seri de dokiman yo mande, yo pa mande anyen ki enposib. Sèlman sa yo mande ki difisil lan, se dokiman a te, se nan menm pwòp peyi nou ankò nou gen bezwen l, men peyi nou pa ka ofri nou li fasilman. Pafwa ou sipoze pase pa yon raketè pou yo ba ou l. Ebyen zanmi m, solisyon an li nan men w. Li nan men w. Gen anpil nan nou k ap pati, nou pati avèk 5000 dola, n ap pran wout la 5000 dola, men anndan 5000 dola a, sa si w ta retire 200 dola ameriken ladan l, ou voye fè yon dokiman ann Ayiti, m p ap ba w manti, apre yon 1 an, 10 mwa, 1 an kanmenm, w ap gen repons natiralizasyon nan men w. Ebyen zanmi m, degaje w, pataje videyo sa avèk yon zanmi w konnen l kapab enterese w, rele nan nimewo sa ki gen anba videyo sa pou nou kapab ba w sèvis.